Protein sa yon ti bagay de ouf. Sa se nouvo biznis mwen m met deyò la. Tout ti blòdè yo ap gen discount. Bouske, ou pa fè bagay la Bouske. Mesye konn jwa bestie m nan. Ou pa konn fè bagay sa, fò fè l mwen wi, m achte bagay yo, men m pa ka fè l non, m konekte bagay yo la, m pa ka fè anyen non. Eben, fè enstalasyon men. Kòman m pral fè fè l? Ebyen, jere tout bagay epi kounye a nou menm n ap ede w pou enstale televizyon, tout bagay ou nèt. Men ekran an la, yon gwo ekran long. M achte yon ti bout bagay ki tankou yon ti bwat. DG ak t ap ede m, m ap rele l, li pa pick up apèl mwen. Li genlè okipe. DG ak fè m achte bagay yo, men kounye a m bezwen pou l ede m konekte yo pou m ka fè yon sekwe kòb, m pa kapab. Ou pa konn jan pou konekte bagay sa yo, konpa? Ou genlè panse Bouske ap ede w tou? Sa w ko wè? Sa w ko wè? E pou kò w ap monte l, pou kò w ap fè l. Nou konnen m pap tapote avèk Mendel. Nou pa menm bezwen voye game nan men. Dada fè respè w baka nan zen Dada fè zen. Men Mendel banm twòp twòp dezòd nan game sa pou m ap jwe a Mendel papa. Bouske wè lè w ap di sa m pa renmen sa. A kisa m bon dezòd? Ou anmède m twòp baz. Ou anmède m twòp maestro. Ou anmède m twòp baz. Anben ok yo si se verite. Ou anmède m twòp baz. Ou anmède m twòp. A kisa m anmède w? Eske bebe cho ta pou pa fè sa? Bon wè m vin la m vin pwomote afè m kounya la.